Bonswa demwazèl. Bonswa mesye, kòman w ye? Mwen trè byen, gras a Dye. E pou ou, kòman sa ye? Mwen anfòm. Byen. Mwen byen. M wè w vrèman bèl. Ou pral legliz maten an? Mèsi. Ki kote w al legliz? Iglesia Misionera Haitiana Universal. Gen yon legliz ayisyèn nan zòn nan? Bien sûr. Sa fè m plezi. E m kontan wè w. Mwen menm egalman, mwen mache nan yon legliz ayisyèn, men se pi devan la. M panse ke yon bon jou m ta byen renmen akonpanye w al legliz. Akonpanye m, kote w konnen m pou w akonpanye m? Se trè enpòtan paske tout moun pa fèt, yo tou rekonèt lòt moun, pa tout moun pa fèt avèk amitye. M panse se yon jou gen posibilite pou yon moun fè amitye avèk yon lòt moun. Toudabò, mwen se Eri. Kòman w rele? Laura. Ah, anchante Laura. Sa fè m plezi, jodi dimanch la nou pral legliz. E ansanm, nou pral adore Bondye. Ou pa pral ansanm avè m ou pa konn kote m prale? Se si e sèten nou nan menm machin. Wi, nou nan menm machin, men nou pa nan prale menm kote. E ou pral nan legliz pi devan la, mwen menm m pral nan legliz pa m. Anfèt, nou prale dans la maison de Dieu. Sa ka rive nou pa ale nan menm tanp, men nou prale dans la maison de Dieu. Nou pral lakay Bondye, ki vle di nou pral menm kote. Paske nou gen menm esperans. Si byen vrè nou ka pa aksepte Jezi nan menm ane, nan menm jou, men nou gen menm esperans. Kounya ou byen di. Se byen? Dakò. Byen, Laura, m pral desann. M espere ke nou rewè ankò. Ok. Se te byen. Deja, m swete w bon dimanch, bòn adorasyon. Pataje, mesye. Bondye beni w, sè Laura. Dakò. Bondye beni w.